Au lendemain de la mort du président Jovenel Moïse, pour qui je demande qu'on observe une minute de silence. Mwen te kòmandan youn nan 3 inite sekirite prezidansyèl ki t ap sekirize prezidan ki pi enpopilè, m oze di, ke Ayiti janm genyen pandan peryòd kontanporèn sa a. Poukèt kisa? Paske je lui ai parlé effectivement très tôt dans la matinée, parce que le forfait s'est produit vers 1 heure du matin, nou pral rantre la apre nan sijè, dans le vif du sujet, dans la nuit du 6 au 7, vers 1 heure et quelques, j'ai finalement parlé au président Martelly, il était peut-être 5 heures ou 6 heures du matin, dans cette fourchette. Se trè ta ke m pral kòmanse santi une tendance lakay minis lan pou yo te ka posibleman mete m kòmandan USGPN, men se pa kòmsi dès un début, ok, ke li te gentan di m klèman men kisa pwojè a ye. E interview final lan, bon, m pa ka di interview, plito rankont final lan m pral fè l avèk le président de la République, kèlke pa fen janvye. Kote prezidan de la République lan pral di m, bon, le président élu à l'époque, pral di m klèman e ke li menm ak ekip li fè chwa de mwen pou kòmande l'unité de sécurité générale du Palais National qu'est l'USGPN. Konsa, e 6 jou pli ta, le mardi 13 février 2017, yo pral enstale m kòm kòmandan de la sécurité générale du Palais National. Ki wòl ou te genyen egzakteman kòm kòmandan USGPN? Ki sa travay ou te ye? USGPN, Unité de Sécurité Générale du Palais National. Mwen pran kòmandman USGPN nan an 2017, ki se yon inite ke yo kreye an 1994. Sa vle di, se pa mwen ki fè lwa ki pòte kreyasyon inite a, ditou. Se pa mwen menm non plis ki defini modus operandi l, ki se jan li travay, mòd operatwa li. Deskripsyon tach avèk tèm de referans inite a, se pa mwen ki ekri yo. Se yon eritaj ke m jwenn, ki de bagay ki te la deja. Ebyen, nou pral sezi konnen ke l'unité de sécurité générale du Palais National chaje l inikman de sekirite perimetral palè a. Sig la, USGPN, vle di yon bagay, men mòd operatwa li, se toutafè yon lòt bagay. L'USGPN se charge uniquement de la sécurité périmétrale du Palais National, de nenpòt ki enstalasyon fizik ke prezidan de la Repiblik lan ladan l, donk ki vle di perimèt enstalasyon fizik sa a, e perimèt ekstèn 3 ano de sekirite prezidansyèl si prezidan an kounye an andeyò dè enstalasyon fizik. Katriyèm ano a se polis lokal lan ki chaje l de li. Donk, fè m pase kòm le responsable de la sécurité présidentielle, se yon aberasyon, paske tel n'était pas le cas. M te kòmandan youn nan 3 inite ki te chaje l de sekirite prezidansyèl, te gen USP ki te fè sekirite rapwoche, 4 team kòm dezyèm sèk ki te chaje l, se kòm ta di w de bra, se li ki te bra ame USP a, e finalman twazyèm sèk la ki se USGPN ki chaje l inikman e strikteman de la sécurité périmétrale, ki ekri nwa sur blan lan lwa ki pòte kreyasyon a inite a, ki lan RDG a. E anplis, si nou pran dekrè de fevriye 2016, ki se dènye dekrè dayè siyen pa le prezidan Joseph Michel Martelly, kote yo defini klèman, klèman kisa sekirite prezidansyèl lan ye. Nou gen yon kowòdinasyon sou tèt nou, ki kòmande, dirije pa yon coordonnateur de la sécurité ki jwe wòl chèf sekirite prezidan an, paske se li ki kowòdone le mouvement entre les trois unités. Donk, on avait trois unités distinctes, USP, 4 team, USGPN, e sou tèt 3 inite sa yo, paske chak inite sa yo gen yon kòmandan, youn nan inite sa yo, youn pa kwafe lòt ditou, e sou tèt 3 inite sa yo ki gen, byen si, chak gen kòmandan pa yo, donk mwen menm te kòmandan USGPN sèlman, nou genyen kounye an le coordonnateur de la sécurité présidentielle, qui est le commissaire divisionnaire Jean Laguel Civil, qui effectivement, lui, était le chef de sécurité du président. Mentnan, antanke kòmandan dinite, bon, mentnan mwen fin eksplike w kisa wòl inite m nan ye, kisa l fè kòm travay. Mentnan, mwen menm kòm kòmandan inite sa, an kisa travay mwen konsiste? Se pa mwen ki fè doktrin nan. La loi du personnel non plus. Paske lè y ap pale de description de tâche, tout moun anndan, peu importe département de sécurité, peu importe unité de sécurité, et cetera, nasyonal kou piblik, Le commandant n'a rien que deux missions. Ekri nwa sur blan dans la doctrine. Première mission, se la bonne marche de sa l ap jere a. Bòn mach komisarya a, bòn mach inite a, bòn mach patwouy ke l responsab la, bòn mach direksyon depatmantal ke l ap jere a, ensi de swit. E bòn mach sa, se pa rapò a etablisman de on bon eta majò, on bon responsab operasyon, dabò on bon asistan, on bon responsab operasyon, on bon responsab advance, nan kad komisarya yo ki se on bon responsab envestigasyon, on bon responsab pèsonèl, ensi de swit. Donk, ki ve di ke ou se le kòmandan, donk le chèf deta majò, donk ou la jisteman pou pase eta majò lòd e asire w ke lòd yo rive sou dènye ajan. Donk, se la bòn mach de sa w ap jere tout an delegan. Poukwa? Paske se pa mwen ki kanpe devan ploton yo, se pa mwen menm k al nan monte drapo avèk ajan yo, se pa mwen ki kanpe devan fanfà la non plis, paske fanfà la te sou kont mwen, fanfà palè, ensi de swit. Donk, ki ve di ke mwen delege. Dezyèm misyon e dènyè, se le bien-être de son personnel. Asire ke ajan nan kondisyon optimal pou l kapab ba w rezilta. E se poutèt sa mwen te konprann sa klè. Lè m kòmandan USGPN, m asire m ke ajan dans les meilleures conditions possibles pou l kapab ban m rezilta. Nou pral pale de sa pi devan, an tèm de reyalizasyon, achat de matériel, équipement, pa egzanp, e ann pran parc automobile, et j'en passe. Donk, tout sa pou te dire ke, dabò, bòn mach de sa w ap jere an, ce que mwen te fè e fè byen. E dezyèmman, le bien-être de mon personnel, e m panse ke li te evidan. Èske w kapab di nou kisa ou reyalize pandan pasaj ou nan tèt inite sa a? Reyalizasyon. Pou kòmanse, ann pale dabò de pòch koripsyon ki te gen nan inite a. Lè m pran kòmandman USGPN, mwen asire m ke mwen fè 3 a 4 mwa, dizon egzakteman 3 mwa. Pewòl fevriye, pewòl mas e avril. M fè 3 mwa kote tout ajan USGPN, ki alepòk te otou de 600 e kèk ajan, tou lè 600 e kèk ajan de l'USGPN vin touche dirèkteman nan men m. On fason pou m konnen klèman ki kote w ap travay, ki kote w afekte, nan ki detachman ke w ye, nan ki baz w ap travay, ensidsuit. Se te yon fason pou m te ka gen kontwòl pèsonèl la. Aprè 3 mwa, 3 mwa ke mwen menm pèsonèlman m ap fè pewòl lan, mwen remèt bokou plis ke 6 milyon de goud de chèk non reklame. Skandal a Pòtoprens. Lè m remèt chèk sa yo bay kowòdinasyon, paske alepòk se te lenspektè jeneral Vladimir Paraison ki te kowòdonatè alepòk, byen si se pa, se via yerachik, donk m pa ka ekri ni voye chèk yo retounen dirèkteman nan sekretarya, padon, jeneral de la prezidans. Donk, fò m swiv ògàn regilye. Non sèlman m voye l nan kowòdinasyon, mwen asire m ke kopi akize resepsyon sa a al jwenn sekretè jeneral la kanmenm, e m rive ankò pi lwen, alepòk se te Yves Germain Joseph. E mwen asire m ke minis Yves Germain Joseph ban m otorizasyon pou m al nan ministè finans pou ke m al bloke chèk sa yo sou sistèm nan. E se a se moman ke m pral okouran ke se pa de òganizasyon dwa de lòm, pa egzanp, ki te gen chèk mò nan USGPN, anpil moun nan laprès, sitou ke se te vrèman monte an pwisans, m kapab di w, rezo sosyo. Donk, te plen moun ki te gen chèk mò anndan USGPN, se jis inikman bay non polisye epi chèk ap sòti sou non l. M pa pral aprann moun anyen. Donk, ki ve di ke chèk sa yo, ou ka al chanje yo BRH, ou ka al chanje yo nenpòt ki bò w vle. Donk, pòch de koripsyon sa, se nan premye bagay, lò de mè premye mwa ke m kraze nan USGPN. Dezyèm bagay ki gen rapò a koripsyon, byen avan mwen menm kòm kòmandan de USGPN, lè misyon prezidansyèl yo te peye yo likid, an palan de per diem yo, literalman de ti sak diri plen kòb likid ki sòti BRH pou yo kapab peye ajan ki pral an misyon yo. Donk lis misyon an ka gen, egzanp, ann di 120 moun, epi lè w rive nan misyon w wè se 30, 40 ajan k la, epi kòb diferans lan separe pa lè kòmandan. Avè m pa t gen sa. Non sèlman m asire m, m fè swivi pou sa, m ekri pou sa, m fè swivi pou sa ke yo pa bay kòb likid ankò pou lè misyon prezidansyèl, ke se chèk woz nòmalman ke yo bay. Sa fè 1, donk ki vle di ke ajan t ap resevwa chèk li pou l al chanje BRH. E dezyèmman, lè m fin siyen lis misyon an, m asire m ke li afiche nan tablo inite a. Mwen te asire m ke nan sen inite a, ke kwota 30 pousan ki se sou chak 100 moun, ke gen on minimòm, on minimòm, padon, de 30 fanm. Donk sa fè 3 grann desizyon deja oubyen reyalizasyon o sen de linite. Katriyèmman, jan m te pale l talè a, ke le commandant a comme mission le bien-être de son personnel, ki vle di mete ajan dans les meilleures conditions de travail. Donk, avè m, depi premye ajan mwen grade a, jiska mwen menm kòmandan inite a, tout moun te gen materyèl e ekipman de travay. Sòti sou bòt, menm ba pou yo met nan pye yo, inifòm konplè, ceinture forte, jilè pare-balles, plak devan, plak dèyè, kas balistik, kagoul, linèt, gan, sling, janbye, etwi pou tay, e jan pas, kouto, camel bag, eksetera. Poukwa? Paske fòk ajan ou mete nan de kondisyon pou l ka ba w rezilta. Donk, mwen te yon kòmandan sousye e mwen te asire m jisteman ke ajan yo te gen tout materyèl de travay yo. Senkyèm reyalizasyon, se te monè kourant lan sekirite prezidansyèl lan ke w resevwa yon korespondans di kòdonatè, m p ap met non, kòdonatè X, gen tèl ajan de tèl inite, yon inite ki andeyò de palè wi, oubyen tèl ajan ki detache avèk tèl politisyen, balon gale l. Pa bliye ke se lobeyisans avèg. E militè m ye, depi w pase m lòd se fini. Se à vos ordres mon commandant. Donk bagay sa yo te konn deranje m anpil, poukwa? Paske admeton, m jis ap pran yon chif konsa, m gen 400 e kèk fizi, epi m gen 6 oubyen 700 ajan. Donk ou dakò ke m p ap gen fizi pou tout ajan. M jis pran yon chif aleyatwa. Donk sa di ke se pa de chif egzak. Se jis pou yon egzanp. Bagay sa yo te konn deranjan. Fò m gade resous inite a, resous balistik inite a, ki prale, ki pral jwenn kès de politisyen. O, tèl polisye ki detache a tèl delege depatmantal, balon gade l. Tèl polisye ki detache ak tèl minis, balon M14. E se de korespondans ki vin jwenn nou. Donk, yo di ke kòdonatè a pase w lòd la, ou pa gen lòt bagay ke w ka fè, à vos ordres, mon commandant. Donk, pou evite sa, premye sa m fè, m di, bon, ok, m pral pèsonalize arm kolektiv yo. Paske gen arm pèsonèl ki se pistolè polisye a, men arm kolektiv yo, se de zam ki, jisteman, pou tout ajan yo. Donk, m chèche konn ki teknoloji ki ka fè l, mwen dote inite a de teknoloji sa, e mwen chanje koulè tout zam kolektiv inite a nèt, m ba yo koulè inifòm nan. Donk, lè on wo grade, on kòdonatè, ekri m e mande m on bagay konsa, kwè m si w vle, VIP a pa ta renmen gen gadel sa nan men l, paske l ap twò evidan ke zam sa se nan Palè Nasyonal ke l sòti. Donk, se te on fason pou m te frennen emoraji sa k te egziste a, de afè de bal, misyon zam, bay manmzèl on bagay, non. Avè m sa te kanpe. M pa bezwen di n, m ap travay nan yon espas politik, ki kantite annwi ke bagay sa a pote. Men kòm mwen menm toujou di sa, pa gen anyen k ka frennen enpetyozite, Dimitri Herard. Pa gen mwayen. Donk tout pale w ap pale a, sa se pou ou. Byen si, rezo sosyo, byen si, laprès lokal, laprès entènasyonal, se te tout yon machin. E men ki rezon k te gen dèyè bagay sa yo. Se pa sa sèlman, en. Gen toujou. Tout moun konn kisa machin reprezante lan Leta. On bwat Leta ka achte 30 veyikil. O bou de 2 semèn, nan 30 veyikil la, se 7 k an fonksyon anndan bwat la, epi 23 lòt yo pa konn kote yo fè. Volatilize. Se pa mwen k ap aprann pèp ayisyen sa la kounye a. Fè nè byen grann, on gouvènman fè 5 an, chak 5 an toujou gen dè e dè zacha de veyikil k ap fèt san rete. Donk gon dyab lan Leta k ap gobe machin. Gouvènman la pou 5 an. Plizyè fwa pandan kenkenna, se machin k ap achte san rete. Ebyen, jisteman, lakay pa m pa t gen sa. Y achte veyikil pou inite m, m pèsonalize yo. Ou pa fouti al non bal kreyòl la, lon pikòp USGPN. Dayè, mennaj ou p ap monte ladan l paske l pè. Donk, m asire m ke materyèl la fè travay initè a. T ap pase grigri anlè tèt Côte-de-Fer. Y ap wè se machin USGPN. Kèlkeswa kot machin nan ye a, yo konn ki inite k la. Donk, ki vle di ke mwen asire m ke machin inite a fè travay inite a. E ide gen machin sa yo tou, vini de premye atanta ke yo fè sou prezidan de la Repiblik, ke nou pral apwofondi pi devan. Sa fèt Akayè an 2017. Paske mwen konsyan ke mwen te kòmandan youn nan 3 inite sekirite prezidansyèl ki t ap sekirize prezidan ki pi enpopilè, m oze di, ke Ayiti janm genyen pandan peryòd kontanporèn sa a. Poukèt kisa? Paske misye te manyen anpil dosye sansib. Nòmal aske gen moun ki pa dakò ak nou. Men nou menm nou klè, sa n ap fè jodi an pou peyi an, apre katran n ap goumen avèk yon seri de oligak kòwonpi, de moun ki deside kenbe peyi sa a, kenbe Leta ke m ap dirije a, yo pran l an otaj. Mwen menm mwen deside jodi a m retire Leta anba grif yo. Sa vle di se de tig ki met Leta anba grif yo, mwen menm kòm yon chasè jodi a, mwen retire tig sa yo. E m ap fè l. E m ap di w sa devan kamera lemond antye, peyi sa p ap janm tounen konsa ankò. Nou p ap janm gen des oligak kòwonpi ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou moun sa yo ou wè a la. Ayiti se pou mwen ak pitit mwen. Ayiti se pou jounalis sa ou wè la, pitit yo. Ayiti pa ka pou 5 moun, pou 6 moun, pou 10 moun. Moun sa yo, mwen mande yo, nan non pèp sa a, m mande yo yon brek. E se brek sa a yo pa vle ban mwen l, m ap tape yo sou men yo pou yo bay li. Paske se lalwa k ban m dwa fè sa, pou m di yo apati de jodi a peyi a gon prezidan, yon prezidan k di non. E non moun ki pa vle tande, m ap fè w tande. Paske yo tout pale kreyòl, yo konprann kreyòl. Pèp la di l bouke. Li bouke avèk yon kategori moun, pran egzanp, pwodui petwolye avèk ou. Depi 50 an, gon moun ki nan pwodui petwolye, li rele m nan telefòn. Lè yon nèg gen telefòn yon prezidan, ou konn sa sa vle di? Pou l di m prezidan, bagay la ap fèt depi 50 an konsa. Sa vle di depi 50 an, nèg yo achte gaz la nan yon pri X, yo vin vann li nan yon pri Y. Pandan n ap pale jodi an, Ozetazini, genyen yon endis pri k rele Platts. Se SP Global, se li menm ki bay endis pri sa a sou mache bousye ameriken an. Ayiti se yon peyi ki konsome 42 milyon galon de gaz pa mwa. Sa vle di Ayiti elijib pou endis pri sa a. E poutan, endis pri sa a ke Ayiti elijib pou li a, li pa janm jwenn li. Paske y achte nan Platts la, lè yo vini isit, kòm Ayiti se yon peyi ki nan Karayib la, yo vann gaz la bay Leta ayisyen nan yon endis pri ki rele Caribbean Posting. Diferansyèl pri a konn anviwon 1 dola. Ann fè yon ti egzèsis. Miltipliye 1 dola pa 42 milyon galon, sa fè pa mwa moun sa yo konn fè 42 milyon dola chak mwa sou do moun sa yo. Peyi a pa gen wout, li pa gen elektrisite, li pa gen lopital, li pa gen lekòl pou timoun ale. Peyi a debwaze, nou bezwen rebwaze l. Peyi a pa gen baraj irigasyon pou konstwi epi lajan ki ta sipoze fè sa yo, y al nan pòch yon minorite ki yo menm deside se yo k deside pou peyi a, se yo k di sa Ayisyen. Nou p ap pale dafè ideyoloji politik. Moun k ap pale avè w la la a se yon kapitalis li ye. Sa vle di m se yon antreprenè. Men m se yon antreprenè ki konnen ke lè m fè biznis, mwen la pou m peye taks, mwen la pou m respekte sa lalwa di. Pwofi a, se de li m viv. Men jodi an Ayiti gen yon kategori de moun, yo di w ke yo naje dans des eaux troublées. Se lè peyi a enstab, se nan enstabilite politik, se la yo fè kòb yo. Mentnan jodi an nou menm n ap travay pou n kite peyi a bay moun k ap vin pou dirije l la nan yon stabilite politik ki pèmèt Ayiti nou reve pou pitit nou a pitit pitit nou an nou jwenn li. Cette affaire de caravane nan Latibonit pou te ka pwomouvwa pwodiksyon diri nan Latibonit te pote anpil, anpil, anpil bouch long, anpil wounou wounou, anpil annwi a prezidan de la Repiblik la. E m sonje jisteman USGPN te konn bouje l on gwo bis, men longè ke nou te konn prete nan men Dinite. Chak fwa m gen misyon prezidansyèl fò m ekri Dinite via Hiérarchie, bien sûr, pou ke Dinite ka met 2, 3 bis a dispozisyon m. Se te toujou konsa. Donk eseye konprann ke gon bis ki genyen, ann di m gen 40 ajan lan yon bis. Sa te rive Akayè. Yo tire sou kòtèj prezidan lè l t ap sot Bokozèl, li t al fè yon vizit dè lye, lè t ap kire ravin yo eksetera yon fason pou ke dlo ka al wouze plantasyon diri yo eksetera. Epi sur le chemin du retour, yo fè yon atanta sou prezidan de la Repiblik lan Akayè. Ajan USGPN yo, plis de 40 ajan ap eseye pase lan yon ti pòt. Gen de ajan k blese lan eseye deplwaye rapidman. Gen de ajan k tèlman wè ke gon blokis nan pòt la pou le deplwaman, paske se sou fe nouri ke yo ye. Sou fe nouri, yo anndan yon bwat konsèv. Gen de ajan se nan fenèt yo pase. Donk mwen kòm kòmandan, jan m te eksplike l lan, misyon m se dabò bòn mach inite a, e dezyèmman le bien-être de mon personnel, se mete yo an kondisyon optimal pou donner du résultat. M drese rapò m. Men kijan pwojè gen de véhicules de combat autonome de 5 pèsòn, donk yon chofè e 4 pèsòn pèche, oubyen 4 ajan pèche, kote premyèman yo ka siplonbe, dezyèmman 2 veyikil lan etan yo deja taktik, kote olye m gen yon bis plen nèg, kounye a mwen disekte bis la an plizyè selil de konba oubyen ekip de konba, yo pa t kontan. Yo pa t kontan ditou. Pwòp direktè jeneral lapolis nasyonal, mesye Michel-Ange Gédéon, al nan radyo, je répète, al nan radyo, pou l di ke l pa okouran de machin sa yo ke USGPN ap woule a e li remake ke USGPN gen nouvo zam. Tou sa pou m eksplike w ke reyalizasyon m yo te pote anpil annwi. Il y avait beaucoup de grogne. Men, antanke kòmandan, digne du nom, se pa lan radyo pou al kriye. Se le métier des armes. Li mande fòk ou vètikal. Fòk ou gen kolòn vètebral. Senp kòm bonjou, ou ekri m, lapolis gen estrikti pou sa, yo rele lettre de demande d'explication, kote ou ekri m pou m eksplike kote m jwenn zam avèk machin. E de la, mentnan, m ap ekri w nòmalman pou m eksplike zam yo, se pa nouvo zam yo ye. Men poukisa m pèsonalize yo, vwala, vwala, vwala. Avèk dokiman a lapui, foto et autres. Et les véhicules, vwala poukwa, eksetera. Paske, taktikman palan, je peux m'expliquer. Ebyen, se nan radyo wi ke m al okouran ke DG pnh pa kontan. Il n'était pas au courant. Donk, an tèm de reyalizasyon, mwen konnen ke chak pwen ke mwen manyen, paske efektivman USGPN se te yon inite ki te sipè malad, vrèman yon kansè an metas, ki te pratikman metastaze. Ot reyalizasyon, byen si, mizapa tout sa m sot site yo la, mwen te ouvè tou de aktivite sosyal tou o sen de l'USGPN. Egzanp, lè yon polisye mouri nan lapolis nasyonal, ke se nan kad travay li, e ke se nan aktivite pèsonèl li tou, paske bon, sa ka rive ke ajan fè yon arè kadyak, sa ka rive ke l fè yon aksidan machin. Tout envestigasyon ke CIA fè, rekritman ke, se tou sa se a dè fen politik. E CIA se jisteman yon òganizasyon ki itilize dezenfòmasyon a mò. Yo rekrite dè jounalis, yo toujou gen de pwogram y ap fè dan dè zanbasad pou dè jounalis, yo bay jisteman opinyon an wout ke yo vle, yo rekrite dè zòganizasyon de dwa de lòm pou yo kapab elve moun ke yo vle e rabese dot. Resisite de moun tou e tiye lòt moun tou. Donk se tout yon travay pwofesyonèl ki a ete fè. An se ki me konsène, dayè se pa pou ryen ke de pou site non m an Ayiti, li vle di sa l vle di an. E sesi menm atravè le mond, pou m rive pi lwen. Donk tou sa se son dè akizasyon, padon, farfelu, paske USGPN tire 21 moun nan yon manifestasyon. Ki lè antèman moun sa yo fèt? Kot kò sa yo? Ki plent ki depoze? Kiyès ki fanmi yo? Personne ne sait. Lesansyèl se ke yo veyikile yon enfòmasyon. Nou nan yon peyi trè pòv. Ventre affamé n'a point d'oreille. Kote gen grangou, li trè difisil pou gen moralite. Amwenske ou gen yon nivo d'edikasyon de nul autre pareil. Donk kòman ou pral di yon jounalis ki deja grangou, yon nèg ki gen yon près an liy yo, ki deja grangou, ki pa menm konn kijan li pral boukle fen de mwa lwaye lakay li, epi ou di l detwi yon moun pou yon pitans, pou yon viza, pou un pou pou une possibilité de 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 vwayaj eksetera pou l pa fè l? Dans quel pays? Je répète, ventre affamé n'a point d'oreille. Moralite pa ka egziste kote gen grangou. Donk se poukwa jisteman donk nèg yo itilize tout yon machin pou yo kapab non sèlman detwi m pèsonèlman e yo te konnen tou ke an me detwizan li t ap trè fasil pou yo te atenn le prezidan Jovenel Moïse, se ke yo rive fè malerezman. M ap pran egzanp yon swadizan jounalis ki rele Louko Désir, pa egzanp, sou yon milyon lòt ki genyen. Misye m pa konnen m, ni an nwa ni an blan. M pa konn misye non pli. Misye literalman m fè 2 zan 8 mwa prizon, misye fè 2 zan 8 mwa ap vosifere sou non m. Vosifere pou kisa? Pou l ka jistifye 3 santim pou l ka okipe madanm ni a pitit li. La vie est juste. La vie est symétrique. Sonje doulè papa m sou yon li dopital avèk yon kansè de kolon. Pandan ke Louko Dezi ap denigre pitit li, k ap akize l ouvèteman de bagay ke menm misye pa konn sa yo ye. Gon ansyen polisye, se oubyen l te nan CIMO oubyen l te nan bim, men m plis kwè se nan CIMO l te ye. Li bay tèt li yon non sou TikTok, qui fut le premier à faire comprendre ke m Vilaj de Dye ap antrene de, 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 m ap antrene bandi nan Vilaj de Dye, etc. Le premier à le dire. Kote l pran yon videyo ak yon nèg ak yon kagoul nan tèt li, misye deside ke se mwen menm. Te ni nèg, e pwen l ap gade m la, anndan vilaj ap gade m la siman. Ou wè te, e sa k m pa t ap janm ka fè palè nasyonal paske mwen m pa sousou m pa restavèk nan gèt manman yo. Ey, e wè teni nèg yo, teni nèg yo se te, se Jimmy Trier nan sa l pran plèzi l. E n ap banm nouvèl pou peyi sa. Ou wè nèg sa yo, yo tou yo tou vire dri a. Gade tout abiman w ap wè kòm se nèg k ap fè, ki a goch Izo a e Dimitri, nèg mwen ap pede pale nan zòrèy la. E si y ap fè yon bagay serye, nèg yo oblije antre anndan vilaj pou yo fè sa y ap fè a, an rezon. Paske dwòn sa fè twòp tan nan men piti a baz. Paske ou pa ka fè operasyon epi pou dwòn sou tèt ou. Ou oblije antre al dèyè, ou oblije antre al dèyè l. Ou oblije antre al dèyè l. Paske Izo pou kò l wè k ap bat bouda l lan, se yon dominiken k ap dirije dwòn nan pou li. Ankò yon fwa, ou konnen ke nou gon pèp kote gon to danalfabetism, selon dènye rapò unesco a, kote yo di ke se 83.7 pousan danalfabetism ke nou gen nan peyi sa. Se poutèt sa ke popilasyon ayisyèn nan, se trist, jis aksepte ke yon moun idantifye yon lòt a yon kagoul nan tèt li. Fòk misye sou 7 ou 8 operasyon nan lang. Lang kite twòp pou li nan bouch li a. E m tande l poko fin koupe ladan l. Encore une fois, la vie est juste et symétrique. Je prends un autre exemple, Gabriel Fortuné. Toujou nan kad akizasyon. Au lendemain de la mort du président Jovenel Moïse, pour qui je demande qu'on observe une minute de silence. Au lendemain de la mort du président Jovenel Moïse, Gabriel Fortuné fè yon toune medyatik. Misye kòmanse dabò, ki pa etone m, nan yon stasyon ki rele Magik 9, ki pa etone m. Paske se menm esklav a talan yo k ap travay pou kolon blan. E ce que le Nouvelliste kounye an kopye nwa sur blanc. Dayè, li te fè premyè paj du Nouvelliste. La première page. Où Gabriel Fortuné, un type, hein, ki grandi a manman m, paske ma maman est de Camp-Perrin, Okay. Une commune des Cayes, pardon. Gabriel Fortuné est de la ville des Cayes. Misye gon lyen de parenté menm avèk manman m. Et il y a eu le culot, et je vais aussi dire pourquoi, de dire que le président Jovenel Moïse te ban m lòd pou m ta achte 60 fizi pou li. M achte 200. Donk, gon 140 fizi ke m achte an plis, selon Gabriel Fortuné. Que son âme soit tourmentée. Misye di, li ajoute pou l fè konprann e ke se nan 140 fizi an plis yo, ke yo pran zam pou touye prezidan Jovenel Moïse. On m'a mis en tôle derrière les barreaux le 14 juillet 2021. Le 14 août, jou pou jou, dat pou dat, yon tranblemanntè souke le Grand Sud. Heureusement, j'ai appris la bonne nouvelle ke yon blòk 30 nan otèl li a tonbe sou lestomak li, li mouri lang deyò. Heureusement. Paske jan de enègimèn sa yo, fòk lanati disparèt yo menm. Paske pou yo pa al viktim lòt moun. Je répète, la vie est juste et elle est symétrique. Sa k pi bèl nan istwa a, kèlke 6 ou 7 jou pli ta, dezyèm manm meri a ekri on lèt sou non meri an bay direktè depatmantal Sid la, DDS, pou vin retire on volim zam ke yo jwenn nan dekonb otèl la. Moun ki t ap mache pale nan tout radyo ke prezidan Jovenel te ban m achte 60 zam e ke m achte 200 oubyen m achte 260 lan. Et ce n'est que le début. Je répète, ce n'est que le début. Donk, tout akizasyon sa yo, se jis de moun k ap voye monte. Bon, m pral rive pi lwen. Ou pran òganizasyon dwa de lòm yo, k ap eksplike ke mwen se yon moun k ap vyole dwa moun, m ap tire sou manifestan, men se pa travay USGPN. Sa m al chèche nan manifestasyon? Men nan une manifestation rentre dans le périmètre du Champ de Mars, qui est une zone stérile, là c'est autre chose. E travay sa a tou, USGPN pa janm fè l pou kò l, li te toujou fè l avèk CIMO. Perimèt elarji a se CIMO k fè l. Mentnan, si gon brèch nan CIMO, paske li te evidan ke lapolis la tout ap fè politik ak prezidan. Evidan. Donk te konn gen de brèch nan CIMO kote manifestan anvayi nou. Men nou pa gen gaz lakrimojèn. Nou oblije fè de kout semous dèfwa pou nou dispèse lafoul. Men se zafè de touye moun. On m'a attaqué sur la route de l'aéroport. Littéralement, on m'a attaqué sur la route de l'aéroport le lundi 10 juin 2019. L'inspection générale me convoque, inspection générale de la police nationale. Moi victime, on m'a attaqué. L'inspection générale de la police me convoque, puisque m te gentan konn nati bagay lan e m te wè ki kote yo te vle al avè l, je débarque avec mon avocat, qui fut Guerdy Lissade à l'époque. J'arrive, l'inspecteur général Paul Thomas, nèg ki te entèvyouwe m lè m t ap entegre lapolis lan, c'est lui qui me recevait, qui m'a reçu, pardon. Misye di m klèman ke m pa gen dwa gen avoka paske se yn ankèt administrativ. Pandan qu'il écrit noir sur blanc, nul ne peut être, ne doit être interrogé sans la présence de son avocat ou d'un témoin de son choix. Paske se entèvyou ou pral pase m. Se yon pwosè vèbal dodisyon ou pral fè m siyen avè w. Pa de pwoblèm. M aksepte, m obtanpere. Paske m te ka di non, pa gen bagay konsa. Paske se vyole dwa m. Ok, m obtanpere, m aksepte. Un policier, inspecteur général par-dessus bord. Paske pou enspektè jeneral, fòk ou dakò ke w se yon moun ki gen karyè. Misye eksplike m ke gen yon nèg ke m bay yon bal nan tèt. Il y a de cela 4 ou 5 jours, la personne est venue personnellement porter plainte à l'inspection générale. Tout acharnement Gabriel Fortuné, li kòmanse yon kote. Li kòmanse à partir d'une dérive ke li te fè en tant que magistrat. Quelque part en 2020, m sou wout Kanapevè, nan veyikil mwen, epi m sote sou yon tèt bèf, men yon ansyen modèl tèt bèf, ki gen koulè pikòp USGPN yo. M pa gen tèt bèf nan inite m, m gade m jwenn yon tèt bèf ki kouvri konplètman ak yon koulè kaka jako. Egzakteman koulè inifòm USGPN. À ma grande surprise, m pran telefòn mwen, m fè plizyè foto machin nan, m asire m ke m pran foto plak machin nan, se te yon dimanch. Epi m voye bay chèf operasyon m, lenspektè divizyonè Jacques Sincère, pou m di, demen maten m ap tann yon rapò sou machin sa a. Enspektè lan di m, à vos ordres mon commandant. Donk efektivman, misye lendi maten, le lendemain, de trè to, l al nan yon AVCT avèk lan sikilasyon pou, apati de plak machin nan pou l konn pou kiyès veyikil la. Ironie du sort, c'est le véhicule du magistrat des Cayes Gabriel Fortuné. M di bon, ok, trè byen. M pran telefòn mwen, m rele l. Onorab, kijan w ye? Oh, kòmandan, bagay, eksetera. Bon, pason. M di a kòmandan, men ki sitiyasyon k prezante, men, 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 e ke malerezman, byen si, avèk tout la gentillesse du cas, toujours dans le respect, mais de manière très ferme, ça c'est clair, mais toujours dans le respect, m di l ke machin sa p ap kab sikile nan lari a konsa, paske li ka koze pwoblèm. M te ka santi nan tenb vwa l qu'il n'était pas trop content. Mais il m'a quand même dit qu'il allait faire le nécessaire. M di l ok, très bien. Petèt un mois plus tard, le président de la République, Jovenel Moïse, deside ke l pral nan sid, nan kad yon misyon prezidansyèl. Men an jeneral, a chak fwa ke le prezidan desann nan sid, se toujou nan otèl majistra Gabriel Fortuné ke l toujou desann. M pa t al nan misyon sa a, pou dè rezon administrativ. Ajan m yo, yon ajan rele m pou l fè m konnen ke, a, kòmandan, w sonje tèl machin, tèl machin, paske m te lage alèt la nan tout inite a. E ke nou fenk wè machin nan la, men l nan lakou otèl lan la, jiskaprezan li kouvri an kaka chat. M pase lòd imedyatman, san pase pa Gabriel Fortuné, paske m te pale avè w deja, e granmoun ki non w. Se granmoun ki non w. M pale avè w deja, ou di m ou t ap fè le nécessaire, ce que tu n'as pas fait, donk mentnan, jwèt pou mwen. M pase ajan yo lòd, m di grate machin nan imedyatman. Ebyen, depi, chak fwa prezidan desann nan sid, misye pa salye m, bouch misye long, misye move akoz de desizyon sa ke m te pran, e pou mwen se te yn desizyon deta. Autre accusation, se afè dwòg la, afè bato sikre a. An avril 2015, DEA avèk BLTS mennen yon operasyon nan waf Meuse, sa yo rele w tèminal Varreux. Kote swadizan, m byen di swadizan, te gen yon bato sik ke la konpani Mega, lwil Mega, diri Mega ki pou lè Akra, Marc Antoine Akra e Olivier Akra. Bato sik sa soti la Kolonbi rantre an Ayiti e askilparè li te genyen dwòg ladan l, stipefyan. Laprès an Ayiti, BLTS, e menm DEA deside e ke bato sa, dosye sa, dwòg sa, se mwen l sanble. M ap repete l pou nou, kiyès ki kòmande sik? Lè Akra. Nan ki waf bato a rive? Chez les Meuse. Les Intouchables. Pa bliye. Les Intouchables. Ou pa ka site non moun sa yo fò m gen lenpresyon. Men kiyès li sanble mwen menm? Mwen gen yon zanmi danfans mwen ki militè menm jan avè m, paske misye te nan lame amerikèn, ki t ap travay nan tèminal Varreux, ki nan waf Meuse lan. Misye te responsab sûreté laborale. Paske misye te yon safety officer. Kisa misye te, lè w responsab sekirite laboral, ki vle di ke la asire l ke gen antiderapan nan eskalye, ke enstenktè yo mache, ke yo mete kas nan tèt, ke yo mete bòt antiderapan tou, eksetera. Misye ap travay sou Lasalin nan, donk nan Varreux, tou pre Site Solèy. Mwen menm m ap travay Palè Nasyonal sou Channmas. Donk, se te tou pre. An sa di ke si pa gen blokis vrèman sou boulva Lasalin nan, mwen de 10 minit nan biwo misye. Donk, efektivman, m te konn al kote l, bay de twa blag, pase chèche l pou n al manje, pou, paske nan lè poz, nan lè brek, nou te konn al manje ansanm nan, sou wout ayewopò la dèfwa, oubyen nan Mupana, eksetera. Donk, ase souvan, misye te konn nan biwo m, m te konn nan biwo misye tou. Men baze w sou sa pou w di ke m nan dwòg la, silteplè. Se te tout ti vis ki t ap jwe avè m. Kòm mwen konn nan tèminal Varreux, gon skandal, n ap kole l sou misye. Gen bal ki eklate sou Channmas, e Palè Nasyonal tou pre a, n ap kole l sou misye. E ensidan Kafou Layewopò ke nou pral, ke m pral devlope talè, paske yo atake m sou wout ayewopò le 10 jen 2019, kote mwen viktim, men se mwen yo konvoke enspeksyon jeneral, se mwen yo te vle arete. E yo fè tout yon kanpay medyatik otou de non m pa rapò a sa k rive le 10 jen 2019. Donk tou sa pou m eksplike ke yon bagay pase nan Waf Meuse lan, se gade m gade yo koupe chèk polis mwen. Lè yo koupe chèk polis mwen, sa te vrèman etone m, paske m te eksplike ke an 2015, m te deplase, m te monte Ekwatè, donk se pou m al fè metriz mwen. Donk se pandan ke m an Ekwatè, paske m te siyen yon manda bay manman m pou manman m te ka rekipere chèk mwen. E manman m al pran chèk mwen, yo di manman m klèman e ke chèk pa vini, e ke se nan pèsonèl lapolis pou l ale. Ok, manman m mini, byen si, de manda a, li debake nan chèf pèsonèl, yo di l ke non, e ke mwen gon konvokasyon lapolis, ke mwen boude. Akoz de sa, yo kenbe chèk mwen. Lè m aprann sa, m pa fè ni 1 ni 2, m rantre an Ayiti paske j'étais pas là, m mande pèmisyon lekòl mwen, m rantre pou m vin sa konn sa bagay la ye. Lè m debake nan dcpj, dcpj di m non e ke se BLTS ki chaje l de sa, pandan ke se yon biwo ki depann de dcpj. E finalman, je vais, m al nan BLTS. M rankontre avèk responsab la alepòk, enspektè divizyonè Joris. E misye eksplike m klèman e ke yo te konvoke m, BLTS te konvoke mwen, e ke le kòmandan de SGPN, ki konnen ke m gen yon pèmisyon diman siyen, yon pèmisyon detid, li ekri yon korespondans, le komisè Gregory Athanas Blanchard à l'époque, komisè kòmandan de SGPN, à l'époque, paske la on parle de 2015, li ekri yon korespondans a BLTS pou l di yo klèman e ke mwen boude konvokasyon, pandan ke l konnen m pa la. Donk, c'était toute une machine, y compris pwòp kòmandan m nan jwèt la. M pase entèvyou san avoka nan BLTS. Se tande m tande DEA konvoke m, je débarque à l'ambassade américaine pou m al reponn kesyon, je n'ai rien à voir avec sik, m pa t kòmande sik, m ap travay nan waf. DEA pase m entèvyou ki manke tounen o vinèg, paske m eksplike nèg yo klèman e ke ti jwèt yo vle jwe avè m nan, e m pa moun sa. Yo panse ke yo ka fè moun mache pou yon viza, eksetera, écoute, affaire qui les regarde. Mwen son nèg vètikal, m gad tout moun nan zye. Ils n'aiment pas ça. E se mwen menm pèsonèlman ki chire paj paspò ki te genyen yon viza ekspire, paske jisteman m te fè yon demann de renouvèlman. N ap gen tan nan plis detay, se mwen ki chire paj paspò a, m di nèg yo, ekoute, hein, kenbe zafè nou, ki mele m avè nou. Paske si efektivman yo te gen yon bagay kont mwen, yo pa t ap nan tout tete lang sa avè m, paske pwòp esklav a talan peyi sa, nan neyokoloni Dayiti sa, ba yo dwa pou yo pran moun nan kòlèt ale avèk yo jan yo vle. Donk si y avait quoi que ce soit sur moi dans cette affaire, kwè m si n vle, m pa t ap devan yon kamera kounye a pou m ap eksplike nou ki sa k te pase. Se konsa ke sa fonksyone. Men byen si, laprès an Ayiti makiye l, eksetera. E m ap pwofite di tout moun ke mwen gen òdonans de non-lieu sou dosye sa a, paske m remake ke chak okazyon ki prezante, laprès ekrit, televize, menm nèg an liy yo toujou a asire yo pou yo fè konprann ke m gen yon dosye dwòg, yon kes dwòg ouvè sou mwen. Non, se yon kes ki fèmen e m gen dokiman de prèv de non-lieu mwen ke je n'ai rien à voir avec cette affaire. Le comique dans tout ça, Mèt waf ap fonksyone nòmalman, M ap poze tèt mwen kesyon si yo te janm reponn ankenn kesyon. Mèt waf. Mèt bato, idèm. Mèt machandiz nan palonpa. Monte desann avyon Ozetazini comme ils veulent. Se pa kòmsi m egri non plis non, paske je répète ankò, si yon moun di m m pa ka al Amerik di Sid la vre m malad. Paske an Ayiti, si yon nèg ou pa ka al Miami, al manje McDonald, se kòmsi se sida w genyen. Mwen menm sa, mwen m pa konsa. Sa di ka fè Etazini an, e kote je m'en beurre les fesses. Men, jiskaprezan, se yon bagay ki komik anpil ke mwen menm ki pa gen okenn rapò a bagay konsa, les vrais acteurs de sa k te pase a, epi nèg yo, non yo pa janm site nan okenn kote. Alò w panse ke jounalis ayisyen sa yo, nèg tèt anba yo, ta pral pran chans al site non Marc Antoine Aka dans une affaire de drogue? Kiyès? Kòman? Kijan? Et ça me rappelle, en 2020, le président de la République, feu Jovenel Moïse, a eu à me dire devant le ministre Zéphirin, nou te nou 3 nan sal konferans lakay li, an 2020. Li di m, ki pwoblèm ou ak anbasad amerikèn? M di, Ekselans, m pa konnen non, m pa gen anyen ak nèg yo. Li di, a e anbasadris la wi ki di m pou m retire w kòm kòmandan du SGPN. Yon awogans, yon anbasad wi. Yon awogans. Retire w kòm kòmandan, li di, lè m mande anbasadris la poukisa, o wi paske w enplike nan dwòg. E o prezidan Jovenel, paske alepòk 2020 deja misye te kòmanse wè valè m otou de li. Paske pa bliye lè m derape, il ne me connaissait pas. Misye pran chans avè m kòm jenn gason e m bay rezilta. E m t ap bay rezilta. M pa bezwen ilistre, travay mwen te pale pou mwen. Au président de me dire que li reponn anbasadris la, li di l pa gen pwoblèm, depi nou vin ak dè prèv a lapui, mwen menm ankò k ap arete l lonje l ba nou. Mwen menm ankò k ap arete l, m ap lonje l ba nou. 2020, aujourd'hui nous sommes en 2024. M sot fè 2 zan 8 mwa, 2 zan 8 mwa fèmen dèyè bawo. Donk, si efektivman yo te gen yon bagay kont mwen, yo t ap pran m nan kòlèt y al avè m. M arete, mwa pèsonèlman, m arete Flex, ke Diye t ap chèche, Most Wanted. M arete l, il était peut-être 11 heures du matin. 7 heures du soir, misye gentan nan first class pou Miami. Men, je dois aussi ajouter ke m pa t ap chèche Flex pou DEA non. M pa vle ke nou met nan tèt nou ke m t ap travay pou les Américains, ok, loin de là. D'ailleurs, m pa gen anyen nan mond lan. Pour rien au monde, m pa gen anyen ki t ap fè m travay pou yo. E lafè se ke m te gen enfòmasyon ke te gen yon moun ki n'était pas policier ki itilizè l'uniforme de l'USGPN. Men m pral konn sa par une troisième personne ki te rankontre Flex nan Caribbean Market. E de la, li mete m okouran, li di m, ah, ke gon ansyen polisye ke m konnen, bon, se quelqu'un beaucoup plus âgé que moi e ki te konn de twa moun nan lapolis a lepòk, paske Flex, je dois vous dire, est un ancien policier qui travaillait pour le président Jean Bertrand Aristide. Donk, misye te konn Flex. E moun nan wè ki machin ke Flex monte, ki était une camionnette de marque Ford, si je ne me trompe pas, epi l te ban m nimewo plak la. Donk, m te lage alèt la nan inite m. E efektivman, 2 ou 3 mwa pli ta, e gras a vijilans ajan USGPN yo ki te nan on jalonnman, paske on jalonnè toujou l'itinéraire du président, al tonbe par hasard sou Flex lan pikòp li, k ap achte on sim card oubyen on telefòn, je ne me rappelle pas trop, ok, men li t ap fè on tranzaksyon sur le trottoir de la Natcom à Pont Morin. De sa voiture étant, misye te just desann vit li epi l ap pale. Epi ajan an voye zye l epi l wè plak la. Donk, c'était vraiment une pick-up de couleur blanche. Epi li voye zye l, li wè plak la, epi menm kote an, alèt bay. Donk, je voulais porter cette précision pou nou pa met nan tèt nou que j'étais en train de bosser pour l'administration publique américaine. Loin de là. Le sénateur Guy Philippe fè toujou konprann ke yo te kidnape l. Ok. Yo kidnape senatè Guy Philippe vè, ann di 11 è midi yo tou, dans la soirée first class pou Miami. Men mwen menm ki nan dwòg, ke nèg yo ap vosifere un peu partout, yo itilize l kòm zouti politik lè yo vle, paske yo sòti zèl 4 sa nan de moman trè presi pou yo fè politik. Jiska prezan m la, e m mete yo an defi. Kote m te pi vilnerab la, 2 zan 8 mwa dèyè bawo, yo pa t ka pran m y al avè m. Donk, cette affaire d'accusation, se de bagay purement politik yo ye, pou yo ka dabò detwi m, e faire d'une pierre deux coups pou yo te ka, bien sûr, detwi le président Jovenel Moïse. Paske pa rapò a jan m te kanpe avèk prezidan an, nou reziste plizyè, plizyè atanta. Ou pran le cas d'abord de Arcahaie 2017, 6, 7, 8 jiyè. Dayè, bò kay prezidan an, se te yon teyat doperasyon ke l te ye. M ap ba w yon senp egzanp, le président est parti tragiquement dans la nuit du 6 au 7 juillet. Ou janm wè gen lwil sou wout Pèlren ankò? Ou janm tande wòch ap tire sou wout Pèlren ankò? Ou janm tande manifestasyon moun nan zòn nan? Menm moun nan zòn kay prezidan an, pou 3 ka pyas yo te soulve kont prezidan de la repiblik la. Fò ke nou menm, les riverains de Pèlren 5, moun ki abite nan Pèlren 5, se siyal fò ke nou voye bay kominote entènasyonal la. Kominote entènasyonal la ki se bandi, se a Jovenel Moïse, ebyen nou vle fè konprann ke pwòp moun kote Jovenel Moïse rete a, kote prezidan Jovenel Moïse rete a, nou di non, nou pa vle l. Nou di nou menm anndan Pèleren 5, ann atandan ke li kite bon gre mal gre Palè Nasyonal, nou menm nan Pèleren 5 jodi a, n ap fè yon mach pasifik, yon manifestasyon pasifik, kote n ap desann, n ap travèse tout Pèleren 5 pou nou remonte Pèleren 5 pou nou di ke nou pa vle yon moun konsa. N ap fè l tou nou persona non grata anndan pwòp Pèleren 5 pou nou esprime klèman nou desolidarize nou konplètman de. San konte peyi lòk 6, 7, 8 jiyè, 3 mwa lòk an fevriye. Te gon epòk prezidan an, se pou evite afwontman avèk, byen si, pwòp pwòp pèp pa l, ki fè dèfwa l te konn menm aksepte pa desann nan biwo l nan Palè Nasyonal. Paske jan wout Kanapevè lan te trese, te koupe, eksetera, wout Boudon, se te afwontman iminan l te ye. Donk li te prefere jwe zèl kat sajès la, ou janm tande pwoblèm sa yo ankò? Kot kòb Petwo Karibe a? Sou la prezidans de Jovenel Moïse, ou te ka wè klèman ke gon gwo bra de finansman dèyè l. Avèk tout ekip kot kòb Petwo Karibe a, e nou konn kiyès yo ye. Nou konn kot finansman sa a sòti. Nou nan yon peyi kote. We're living in a country where there's no health care, there's no good schools for our children, and the farmers are abandoned with no support from the government. And in the same country, you have a couple of people who stole over $3 billion. Haitians are demanding an investigation into what happened to some $3.8 billion from a Venezuelan oil agreement. As campaign started on Twitter 2 months ago with the hashtags Petrocaribe Challenge and Where is the Petrocaribe Money? You've seen banners and sort of people coming together and sort of, again, from very different walks of life, from different political backgrounds, from different socioeconomic backgrounds. Èske li pa gen lè jwenn kòb la jounen jodi a? Donk, tout akizasyon sa yo autour de nonm, se te pou m yo detwi yo, e sitou pou atenn le prezidan de la Repiblik. Pou m rive pi lwen, petits esclaves que nous sommes de cette néocolonie. Un type blanc qui se fait passer pour un journaliste américain. Johnson, Jake Johnson, qui se fait passer pour un spécialiste dans la cause haïtienne. Paske fòk mwen di nou ke gen anpil moun se sou do Ayiti yo vle fè kòb. Nan tout sans. Misye ekri yon liv, pou l ka fè piblisite liv la, se non m li itilize. Pour faire la publicité de son livre. I was in Haiti a week before the assassination, and I was there working on an investigation into arms trafficking, and specifically arms trafficking implicating the head of presidential security, a man, Dimitri Hérard, and that, you know, I had information that the FBI was actively investigating him and looking into his role in arms trafficking. And the week before the assassination, I had a high-level police source tell me that, yes, they were aware of that investigation. They had handed over documents to the FBI and to U.S. investigators. And not only that, that President Moïse was aware of that investigation, but wasn't personally going to make a move against Hérard because he was waiting for the United States to act. And a week later, he was dead. And now Dimitri Hérard is in jail, allegedly implicated in the assassination itself, right? Kounye a ou ka petèt pale de akizasyon o nivo entènasyonal. Men pa bliye ke je suis une personne ki k ap bay pwoblèm pa rapò a ajenda entènasyonal la tou nan neyokoloni an. Kolon an p ap kontan. Kolon an tou li genyen près lakay li tou sou kontwòl li. Paske tout akizasyon fòfeli sa yo, yo releye yo. Bon, m rive ankò pi lwen. Ou ka konprann l'ONU, l'ONU, wi. L'ONU, l'Organisation des Nations Unies, sòti on rapò le mois dernier, si je ne me trompe pas, je crois que c'était en novembre, sòti on rapò kote komisyon de sanksyon, m kwè se konsa yo rele la komisyon de sanksyon, oubyen ka, bon, la komisyon de sanksyon jisteman ki an Ayiti, ki la pou fè des travaux de terrain, sòti on rapò kote li fè konprann ke efektivman ke m ap antrene de bandi nan Vilaj de Dye, e ke sous li, se Vant Bèf Enfo, U-News, des coupures de journaux en ligne, et cetera. Nasyon Zini. Men qu'est-ce que je me suis dit? Ki finans kòmòd? Si kiyès k ap finanse Nasyon Zini au pourcentage le plus élevé? Les États-Unis d'Amérique, ki se youn nan kolon k ap andikape peyi sa a. Donk, je comprends pourquoi ils vont aussi loin. C'est pourquoi je le répète, il est impossible, une deuxième fois, il est impossible de freiner mon impétuosité. Prizon pa rive fè l. Nèg yo ban m prizon, nèg yo lage gwo dosye sou mwen. Yo fòme m ann Ekwatè. Mwen se yon asye inoksidab. Donk, si yo panse ke se avèk de ti rakonta, de ti akizasyon farfelu, yo panse ke kòmsi yo te ka petèt dewoute m, yo frape nan move adrès la. M pral pale n de òganizasyon dwa de lòm yo, ki se de valè tou. Yo tèlman valè, m di n sonje bagay sa a. Tristès. Ils étaient peut-être trois. Dayè, gen youn ladan yo k ap pran pòz manbo li. L ap okipe de fonksyon nan sèten lakou vodou Gonayiv, paske se yon bagay ki ase paradoksal. Paske si yon moun montre w ke li ase anrasine nan lakoz ayisyèn, ap eseye vann yon imaj kòm etan plus haïtienne qu'elle tumeur, epi se menm moun sa a k al chita lan Kongrè ameriken pou ale pòte plent pou des officiels haïtiens. Tristès. Fò ta wè ti figi yo ki chita lan Kongrè a devan kolon an. Et que chez moi au pays, le président a fait dis, le président a fait dat. Sa fè pitye, man. Òganizasyon dwa de lòm yo, m pa janm tande yo fè ankenn rapò sou kondisyon moun anndan prizon, pa egzanp. Òganizasyon dwa de lòm yo, m pa janm tande yo fè de rapò. Si yo fè l, yo pa vilgarize l. Poukwa? Paske sa n'a pas de poids politique. Paske mesye sa yo, yo konpòte yo an pati politik e ils sont des utilisés. Se des prostituées ke yo ye. Ou itilize yo jisteman a pou ka atenn des objectifs politiques. Yo la pou de la déstabilisation, rien d'autre. Paske m pa janm aprann ankenn kote ke yo fè yon rapò sou kondisyon sante piblik nan peyi sa a. Paske gon bon pati de la popilasyon ki pa gen aksè a dwa fondamantal sa a. Paske lasante se yon dwa fondamantal ke li ye, tou kòm ledikasyon. M pa janm tande rnddh non k ap opine sou lekòl piblik nan peyi a. Jamè. Men dèk se la politik, paske se konsa li ka asire gany pen l, se nan destabilize, se nan detwi. M ta swete ke yo pran egzanp sou Louko Désir menm. Paske karma ap vin kanmenm. Bliye sa, bat chyen an tann mèt li. Donk òganizasyon dwa de lòm sa yo, rapò FARE yo, ke yo fè bwi avèk yo. Dayè yo konn trè byen nan ki radyo pou y al, pou y al fè pwomosyon rapò tèt anba ke y ap ekri yo tou. Anndan Magik 9, Nouvelliste ap releye yo, gen ti patnè, ti gen yon ti chou nan tèt li lontan, Assad Volcy. Se jan de kote sa, paske yo gen kanal pa yo menm pou sa. E se trist pou wè ke dans un pays, pou se ce jan de moun sa yo ki an relyèf ladan l. Sa fè yo di w parmi les aveugles, les borgnes sont rois. Se le nivellement par le bas. Les fondements de ce pays sont ébranlés, pou m pa di prèske inegzistan. Se pa pou ryen yon ekip moun ki apèn konn li. Apèn konn li. E si yo rive li, se sispèk yo sispèk ke yo konprann sa yo sot li a. Epi nèg sa gon mikwo, l ap di sa l panse. Par le simple fait que l ap vann yon opinyon, li rele tèt li direktè. Direktè opinyon. M rive ankò pi lwen. Nèg la ap di sa l panse, li rele sa l panse li menm pèsonèlman, li rele l opinyon piblik. Donk, il représente le public. Men nan ki peyi n ap viv? Donk, mesye dwa de lòm sa yo, se des activistes ke yo ye. E des activistes politiques ke CIA itilize yo kòm des prostituées e jete yo tou, hein, kòm des serviettes sales. Ann pran kòm lòt egzanp lan list dakizasyon ke w sot site pou mwen yo, se trafik zam. Gen 2 rezon, ou di mwens mwen bay advèsè la 2 rezon pou l kab kole etikèt sa sou mwen. Rezon nimewo 1, apati doktòb 2018, pikòp yo sòti, se te egzakteman le 17 oktòb, pikòp USGPN yo pran lari. M al nan bunker m, te gen plizyè M 60 ki te pou lame Dayiti, ki rantre nan patrimwàn Palè Nasyonal jounen jodi a, mwen met M 60 yo deyò, m mete M 50 yo deyò, chanje koulè zam yo tou, menm koulè ak inifòm yo et autres. Skandal a Pòtoprens, byen si o nivo politik, ke Jovenel Moïse achte zam, eksetera. Donk, piske se inite m ki gen yo lan men yo, li te trè fasil pou yo fè konprann ke se mwen k ap achte zam, byen si avèk lotorizasyon di prezidan de la Repiblik pou m ame USGPN, pou touye moun nan lari a, eksetera, a dè fen politik. Ok, mentnan, si Leta ap achte zam, admeton ke Leta t ap achte zam, men se de fason pou l ta fèt, amwens ke w ta gen yon Leta vakabon k ap achte zam nan mache nwa, ok, trè byen. Men pou al achte zam nan mache nwa, w ap peye l 5, 6 fwa la valè si w achte l nòmal. E kantite kòb sa, kòman w pral voye l bay founisè a? Lan DHL, pa Western Union, kòman? Paske mache nwa, m pa kwè ke se yon chèk di trezò piblik ou pral fè. Mentnan, admeton ke se pa ta mache nwa, ok, mentnan se nan chemen legal la, men yn segonn, men se Leta ayisyen. Se Leta k ap achte materyèl de defans. Kisa sa gen pou wè avèk mwen menm antanke antrepriz prive ke m ta sipoze ou swadizan genyen? Bon, m konnen, m panse, bon, natirèlman, mesye petèt se mank denfòmasyon ki fè yo di sa. Sa fè kèlke tan, depi sou Martelly, ke gen yon sitwayen ki gen yon izin zam nan peyi a. E youn nan pwopriyetè yo se Dimitri Hérard. Donk, Jonas Coffy, minis komès, ansyen minis komès, li ka temwanye de sa. Dayè, misye te pran yon mezi tou pou te kont izin sa a. Natirèlman, se te petèt yon mezi efemè ki pa t dire. E, men izin nan bèl e byen egziste, apatenan a Dimitri Hérard, k ap pwodui bal. Efektivman, nou pa pwodui, nou pa pwodui zam. Zam. Men, kan se ki a trè a minisyon, an Ayiti, nou pwodui tout tip de minisyon. E se sitwayen Dimitri Hérard an prizon aktyèlman, ki se youn nan pwopriyetè izin k ap pwodui minisyon de tou kalib e de tout sòt. Kounye a m pral rantre la avèk nou. Poukisa yo fè konprann ke si e sèlman si Leta ta pwokire yo de materyèl de defans, se ta le commissaire Dimitri Hérard ki ta fè akizisyon sa yo pou Leta? Pourquoi? Parce que j'ai eu une brillante idée par rapport à on deriv ke m rann mwen kont ke pwòp enstitisyon ke m ladan l lan ap legalize. On deriv ke l ap legalize. Qu'est-ce que c'est? M achte on Glock lan mache nwa. On pistolè Glock. Ben m achte peu importe arme de poing nan mache nwa. Il suffit ke m ekri direktè jeneral lapolis lan on ti lèt. S'il vous plaît, monsieur le directeur général, et que ceci, cela, m enprime, pou m mande l pou l legalize zam sa a pou mwen. Maintenant, le directeur général me demande des documents du genre certificat bonne vie et mœurs, du genre on patent d'entreprise si m genyen. Pourquoi? Parce que yo vle gade si m son moun moral. En Haïti, si tu as 3 centimes, tu possèdes un véhicule, ou gen on ti biznis, immédiatement tu es une personne morale. C'est comme ça que ça fonctionne. Fòk nou klè nan tout tare sosyolojik ke n gen anndan peyi sa. Men ça ne devrait pas se faire comme ça. Se jisteman ankouraje vant dam ilegal anndan peyi a nan mache nwa. Paske zam nan ap rantre ilegalman, lapolis ap legalize l. Ça ne fait aucun sens. Antanke sitwayen, dabò. Antanke kelken ki konn le métier des armes, de. Paske jisteman, mwen te pran fòmasyon tou an krim transnasyonal. Avèk la police nationale de l'Équateur. M konn sa sa vle di, m konn konvansyon yo. E se kòmsa mwen solisite yon tèt a tèt avèk le senatè Jean Renel Senatus ki a l'époque, hein, là on parle de 2017, qui à l'époque était le président de la commission justice et sécurité. On s'est rencontrés pour la première fois à Kinam 1, à Kinam Hotel, sa ki sou plas Saint-Pierre la, m kwè se 1, Kinam. On a eu une très bonne séance de travail kote m t ap ekspoze ba li tout aberasyon, si m ka di l konsa, ki egziste anndan menm pwòp konstitisyon nou an matyè dam diferant kalib ke yo di ki otorize sa, non, ensidsuit. E se konsa, naît le projet de produire un projet de loi sou trafik et fabrication d'armes en Haïti, vu que Haïti siyen konvansyon entènasyonal sa a. Paske lè ou gon deriv lan yon dosye, lan yon domèn, padon, antanke Leta, kisa w fè? W rantre ladan l. Se sa pou w fè, antanke Leta. Donk, ki ve di kwa? Leta kounye an pral, menm jan si yon moun bezwen ouvè, ann di, yon konpani de sekirite, w ap anrejistre l legalman nan ministè komès, w ap anrejistre l fiskalman nan DGI, men w ap still bezwen yon otorizasyon de fonksyonman di ministè de lenteryè. Poukwa? Paske la sécurité est du domaine de l'État, men li ka delege des parties ke li jije ki moral. Mais c'était la même chose. Le projet c'était quoi? J'ai bien dit projet pou ke jisteman Leta rantre nan afè trafik zam e rantre tou pou l ka regile posiblite de fabrication d'armes ki t ap anpeche byen sur ke lapolis jounen jodi a oblije ap kemande adwat agoch, ap achte de ti pistolè adwat agoch pandan se tan n te ka fabrike l la. Poukwa pa? Sèl bagay Leta t ap rantre ladan l pou regile l. Paske tout jan tout jan emoraji a la deja. E se konsa jisteman, gratwitman, m bay senatè a konsiltasyon an. J'ai moi-même avec yon ansyèn jij, que je veux taire le nom, ki gen kabinè d'avocat li autres, nou te travay, nou redije sa, nous a pris pratiquement un an de travail pou nou te ka pwodui yon pwojè de lwa ki a été voté à unanimité nan palman an. Vote à unanimité. Dans la chambre haute bien sûr, au niveau du Sénat. E ki pa t gentan pase nan chanm dè depite a. Donk se poutèt sa jisteman, bon byen sûr, palman vin kadik. Donk se yon pwojè ki rete pou l vote inikman chanm dè depite. E de la, Leta ayisyen ap ka gen yon kontwol, yon mainmise sur l'achat, le trafic et même la fabrication possiblement d'armes en Haïti. Maintenant, qu'est-ce que j'ai fait? M di bon, pa de pwoblèm, vu que pwojè de lwa a vote à unanimité, pa t gen yon sèl vòt kont. M di bon ok, m ap pran yon non de konpani, je vais l'enregistrer légalement en attendant. Men èske sa ban m dwa de fonksyonman? Non. M jis depoze non an nan ministè komès jis pou m pa pèdi non an. Est-ce que je fabrique non plus? Èske gen acha de matières premières en ce sens k ap rantre nan peyi a? Non. Ditou. E se yon bagay ki trè fasil pou yo ta remake tou, paske ekoute gen manifès bato k ap rantre nan peyi an, eksetera. Ankò yon fwa, akizasyon farfelu k pa chita sou anyen. Paske si efektivman, nan tout panopli de sa w sot rakonte m yo la, de dwa de lòm, de x, y, z, eksetera, ils allaient venir avec quelque chose ki pi sibstansyèl. Tout moun konnen ke Prezidan Martelly pa renmen w. Ou pa ka nye sa. Kijan relasyon w ye ak ansyen prezidan an? Tankou m te di l deja, mwen debake ann Ekwatè samdi 9 septanm, non, samdi 5 septanm, padon, 2009. Samdi 5 septanm 2009. M rantre akademi an premyè ane, epi m swiv cheminman akademik mwen nòmalman. An 2009, prezidan peyi a te rele prezidan René Garcia Préval. Se te pa le prezidan Martelly. An 2009, potko menm gen kanpay pou eleksyon. Ki ve di ke menm kandidati prezidan Martelly, m pa viv li. Ditou. Efektivman, il a fait campagne. M pa t gen tan pou m te nan swiv. Dayè, m pa t yon moun ki te twòp enterese a la politik Dayiti, paske m te tèlman okipe lekòl la, paske nèg yo jis literalman plen jounen w kon ze. Donk ou pa gen tan pou jan de bagay sa yo. Men la sèl choz se ke j'ai su qu'en 2011, le président, ou du mwens, j'ai su que Joseph Michel Martelly en 2011 est élu président d'Haïti. Sa omwen m te konnen l, an 2011. Men afè de kanpay et autres, m pa t gon ide de bagay sa yo. Finalman, en 2012, il débarque en Équateur avec toute une délégation. Tous les ministres étaient là. La preuve, je me rappelle encore que ministre Stéphanie Balmire te rele m akote aprè seremoni an. Li di m, je suis très fier de toi. Epi l ban m yon ti anvlòp. Lè m rive nan dòtwa mwen nan aprè midi, lè m ouvè anvlòp la, m jwenn 200 dola US. Ki alepòk, lè w kadè, ou konnen, etidyan, se te 2 milyon dola US li te vo pou mwen alepòk. Je dis encore merci, hein, ministre. Donk, se lè sa ke prezidan Martelly pral konnen ke m egziste. Mwen menm m pral konnen ke prezidan Martelly egziste, paske bon, écoute, il est un artiste. Dayè, lè prezidan Martelly te an vòg antan ke mizisyen, m te timoun, e ses musiques m'étaient interdites, en un sens. Sof les rares fois ke li te konn al jwe kannaval dè zanfan yo, m sonje trè byen ke m t al nan youn Kinam, lè m te timoun. Men mizapa sa, sa mizik m'était interdit. Lè timoun mwen, se an 86 m fèt, wi. Donk, quand il débarque en 2012, se lè sa l pral resi konn egzistans mwen, jan m te eksplike l anvan, yo pale l de mwen, e te gen yon gwo kanpay ki t ap fèt ann Ayiti, e kote m te bay yon entèvyou a Radyo Tele Ginen alepòk ki t ap pase an bouk. Mwen isit nan lekòl militè depi 3 zan deja. Alò, bon, m sanse ap fini twazyèm ane m, sa di ke an septanm pwochen m ap rantre an katriyèm ane. Men gen yon parantèz ke m ap ouvè, se ke an septanm, nòmalman mwen p ap Ekwatè paske m pral patisipe pou Lekwatè nan Je Sud-Américains paske m se yon atlèt pou Lekwatè. M fè 110 mèt hè, m fè so an longè, so an wotè e so trip. Donk, alò, pale nou ti pe. Alò, pa la fòs, m oblije pale li. Epi bon, fòmasyon trè byen, yo fòme m, m santi ke m se yon nèg solid, entèg pou m fè fas a whatever sitiyasyon ki prezante an. Fò ti pale de ou menm, fanmi w, kote w soti an Ayiti. Ok, bon, manman m se moun Kanperen, Okay, men papa m de Pòtoprens. Bon, papa m se Gabriel Hérard, se pwofesè de syans sosyal, pwofesè de mikwoekonomi, makwoekonomi, dwa di travay tou lan Inivèsite Leta an Ayiti. Epi bon, manman m ap travay lan Natcom kounye a, men depi toujou li t ap travay nan Teleko pou mwen. Ou menm ou fèt an Ayiti? Wi. Pòtoprens. Depi kilè ou kite Ayiti ou vini an Ekwatè? Dabò, mwen te Sendomeng, m t ap etidye Santiago, an Repiblik Dominikèn, men j'ai jamais aimé l'université vraiment proprement dit. Alò, mwen te an administration des entreprises, m fè 1 an et demi. Alò, toutswit aprè, bon, m vin twouve, m vin jwenn posiblite pou m vin Ekwatè, pou m fè sa m te toujou renmen, se le métier des armes. Alò, èske sa vle di ke ou plizyè isit la, gen plizyè lòt nasyon ki isit la k ap aprann lekòl militè sa a, e plizyè menm fòmasyon, sa vle di ke yo fòme pou tout sitiyasyon? Bon, ofèt, nou se 2 aktyèlman. Men lòt nan premyè ane, se Olivier Dorval. Misye aktyèlman lan kou de spesyalizasyon an konba an jungle. Misye lan plenn forè amazonyèn depi pratikman 2 semèn. Misye ap retounen aprè 2 semèn ankò. Bon, se yon kou ke m deja fè, se kou ke le selva a, sa di ke ki siyifi jungle. Bon, nou konprann? Epi, bon, si yo prepare m pou, bon, je fais l'administration militaire, ofèt, m ap sòti la avèk yon grad de sous-lieutenant. Dezyèmman, avèk yon lisans an syans militè, syans de strateji e taktik militè, sa di ke nan 2 nivo yo, o nivo stratejik, operasyonèl e taktik, e twazyèmman avèk yon sifizans an une langue étrangère quelconque. E mwen menm m te chwazi langlè, bon, pou m te ka fè l sesyon yo bokou pi kout. Aprè etid ou isi a an Ekwatè, èske ou gen pwojè pou Ayiti, pou retounen, pou al? Inevitableman, bon, je finis normalement le 13 août 2013. Bon, le 10 août 2013, pardon, ce sera ma graduation. Je compte rester ici en Équateur 1 an et demi en plus pour faire deux spécialisations. J'ai demandé comme spécialité l'intelligence militaire, sa yo rele proceso de información, kòmsi se gestion d'information. E mwen ta renmen fè yon kou ki rele COUBIM, ki se le cours basique d'intelligence militaire. E dezyèmman, yon kou ki rele HEO tou, ki se le cours de combat urbain, ki se strictement sitiyasyon ke nou gen an Ayiti. Se yon pwoblèm de défense interne, de combat urbain. Kèlkeswa enstitisyon ke li ye an, nouvèl fòs zame, yon pwofesyonalizasyon de la police nationale, moi je n'aurai aucun problème pou rete sèvis, paske se jisteman poukwa je suis là. Paske m santi ke l ap yon ti jan ridikil, j'ose dire, hein, ke pou m t ap sèvi yon drapo k pa pa m. A di ke si m gen drapo ayisyen sou zepòl mwen, m santi ke m ap bokou pli prè pou m kapab fè sa gen pou fèt la. Èske ou kwè ke bon, yon lekòl konsa, kòman nou kab mete l sou pye an Ayiti, yon lekòl militè, yon veritab lekòl militè? C'est pas difficile. Par exemple, l'Équateur a reçu deux missions étrangères pou yo te ka met lekòl militè yo an sou pye. Une mission étrangère de l'Italie, yon dezyèm de Chili. C'est pourquoi d'ailleurs, doct militè ke nou gen isit an Équateur, c'est une docte militaire chilienne. Ok, la doctrine militaire chilienne, au fait. C'est-à-dire que c'est pas difficile, c'est signer des accords. Epi, l ap reyalize, pourquoi pas. Ekipman? C'est uniquement la bonne volonté. An Ayiti, yo te fè konprann ke se avèk ce jeune ke yo pral remèt lame kanpe an Ayiti, et cetera. Ce qui a fait des mécontents, pa bay tèt ou manti. Paske sitiyasyon densekirite gen la, byen dè jan sa pwofite de li. Men jodi an Ayiti gon kategori de moun, yo di w ke yo naje dan dè zo twouble. Se lè peyi a enstab, se nan enstabilite politik, se la yo fè kòb yo. Donk, ki vle di, depi la, m te gentan reprezante yon menas. E nan entèvyou sa tou, m te touche, klèman, paske w konnen alepòk nèg fouge, mwen te touche de dosye sansib de la géopolitique, m t ap pale de minustah, m kritike ouvèteman minustah, ki se yon gaspiyaj dajan, des milliards de dollars k ap depanse an Ayiti, pou kèl rezilta? Bon, puisque ce sont des données que j'étudie, c'est pas que je veux rentrer dans la géopolitique, mais par contre, la minustah qui dépense entre 600 000, entre 600, pardon, et 700 millions de dollars par année, je pense que nou te kapab petèt pran 30 pousan de sa, paske se des calculs que nou fè nou menm isit lan tou, paske ce sont des cas qu'on étudie d'ailleurs, le tiers-monde, et on n'oublie pas non plus le cas d'Haïti, surtout avec la présence de la minustah. Il y a des Équatoriens dans la minustah, alors on étudie les données. Alors, se yon bagay ki posib, avèk 30 pousan bidjè minustah, se yon bagay ki ka fèt. Pandan ke si yo te vle, avèk kòb sa, ouvè yon akademi militè, menm si se ta rejyonal, yon akademi pou la rejyon di Nò, yon akademi pou la rejyon di Sid e youn pou la rejyon, padon, di Sant, oubyen ou ka rele Lwès tou, kòb sa t ap fè l depase. Ou te ka pran lajan sa fè de koperasyon ki bokou pi pwofitab. Men non, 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 se la minustah, misyon Nasyonzini, kòb ap rantre nan peyi an e sòti de peyi sa avèk 7 fwa vitès la. Donk, deja alepòk, 2012, j'étais un cadet de l'école militaire, m te gentan ouvèteman ap touche de dosye sansib. Ou pa kwè ke nèg yo pran nòt e fè rapò kote pou yo fè rapò? Donk, pou revenir au président Martelly, c'est comme ça que je l'ai connu. Donc, on s'est vu pendant quelques heures en Équateur en 2012, e m pral rewè prezidan Martelly nan vant siyati l, ke m te eksplike des années plus tard, e m pral entegre lapolis, e travay nan Palè Nasyonal, kote j'ai expliqué, j'étais la cinquième personnalité de l'unité. Donk, m pa t travay en étroite collaboration avec le président Martelly. Bien sûr, il avait un style plito ase espesyal, te yon tip trè ouvè, eksetera. Donk, ki vle di ke lè m yon kote, e pa sèlman mwen, pe enpòt USGPN nan, li ba w lanmen, li ba w blag, eksetera. Donk, se te sa kòm relasyon. Men relasyon sa a pral devlope un petit peu plus, se aprè sa prezidans. Aprè sa prezidans, m t ap travay Tomasik, donk ase souvan lè m ap fè wout la, m te konn pase lakay li, m al salye l nan lanmè, eksetera. Donk, te gen yon fòm de relasyon plito pèsonèl ki pral devlope, e pa politik ditou, j'ai jamais eu de relation politique avec le président Martelly, men yon kad beaucoup plus personnel. Donk, mentnan, apati de 2017 ke mwen vin kòmandan USGPN, relasyon an kounye an pral sere un petit peu plus. Pourquoi? Parce que un ancien président a droit à la sécurité présidentielle pandan 5 an ki, 5 an aprè premye kenkena. Donk, bien sûr, le président était, président Martelly te prezidan pandan 5 an dabò, e li gen dwa a sécurité présidentielle pandan 5 an ankò. Donk, 5 an an plis. Donk, sa fè 10 an an tou. Donk, j'étais quand même responsable de tous les agents de l'USGPN, du président Martelly pandan peryòd mwen antanke kòmandan de l'USGPN. Donk, m te oblije travay la mentnan. Relasyon de travay an étroite collaboration avec le président Martelly et la première dame Sophia. Donk, tout sa pou m eksplike w c'est quoi ma relation avec le président Martelly qui n'avait rien à voir avec la politique. La preuve, si w gade nan òdonans, ki son kont de fe kareman, ke maryonèt jij Walter Voltaire pwodui a, paske sa se vrèman un dokiman ekeran kote misye tiye prezidan Jovenel Moïse a nouvo, kote misye vrèman fè apoloji de la sotiz anndan dokiman sa a. Men ladan j'ai vu que au contraire que le président Martelly n'était du tout pas sage à mon égard. Misye literalman enkrimine m. Ce que j'ai trouvé plutôt bizarre, pourquoi? Parce que tout ce qui a, m pa vle, bénéfice du doute, bénéfice du doute. M pa vle oze di se jij la ki ekri l pou li, men kanmenm je trouve ça bizarre, paske pa gen anyen nan deklarasyon prezidan Martelly selon òdonans lan ki vrè. Et j'ai les moyens de le prouver. Ke l te rele m, ke m ap ba l pozisyon m, ke m ap di l ke m pa ka rive, et cetera. Non, il y avait jamais ça. Je lui ai parlé effectivement très tôt dans la matinée, parce que le forfait s'est produit vers 1 heure du matin, nou pral rantre la aprè nan sijè, dans le vif du sujet, dans la nuit du 6 au 7, vers 1 heure et quelques, j'ai finalement parlé au président Martelly, il était peut-être 5 heures ou 6 heures du matin, dans cette fourchette. Donc, me dire que qu'il m'a parlé à plusieurs reprises, peu de temps après l'assassinat, peu de temps après événement malheureux sa, archi faux. Men, étant donné que se yon dokiman tou, ke m gen anpil pwen entèwogasyon sou li, connaissant la personne du président Martelly, se pa ke m ap bay mesye la communion sans confesser non plus, hein, je ne suis pas un naïf. Men m oze bay bénéfice du doute. Donk, ofèt, se sa ma relation avec le président Martelly.